Bonswa, bonswa tout zanmi m, nou konn sa l ye deja, depi nou tande vwa sa a, nou deja konnen se Robenson zanmi pa w ki antre lakay ou. Ebyen mezanmi, jodi a, mwen pote yon ti videyo pou nou, mwen vin moutre nou kòman nou kapab mete telefòn nou sou fòm PC ki vle di òdinatè. Ok, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ebyen ou menm zanmi m ki gen yon chanèl YouTube men ou pa gen yon laptop pou ou kapab tcheke tout sa ke ou bezwen, se yon telefòn ou gen oubyen yon tablèt ke ou genyen, ebyen jodi a mwen vin avèk yon ti bagay pou nou ki vrèman enteresan, ou pa bezwen desann oken aplikasyon ki pwal chaje telefòn ou, ki pwal fè telefòn ou pa gen espas. Ok, jan nap gade l la a, nou wè ke mwen sou paj Google. Ok, nou wè m gen YouTube, mwen gen yon seri de lòt bagay ki deja parèt nan panntaj telefòn mwen an. Ebyen, kisa l ye? Ou menm ki gen telefòn ou, ke w bezwen kontwole kiyès ki abòne ansanm avè w, kiyès ki dezabòne ansanm avè w, ou bezwen konnen e tout sa kap fèt kòman kanal kòman chèn ou an ye vrèman vre ebyen ou pou mete telefòn sa sou fòm òdinatè PC ebyen wap ba li nan tèt la kote ou wè 3 ti pwen an epi sa vle di pam nan li menm li deja sou fòm li deja sou fòm PC deja ok. Sa vle di, wè la mwen retire l sou fòm òdinatè. M pral remete l ankò pou nou kapab wè. Kote li di, kote li di konsa, escritorio. Stilio de, stilio de escritorio. An espanyòl telefòn mwen an ye. Ok? Ou menm ki bezwen konnen tout sa k ap pase sou paj YouTube ou, sipoze nèke mete l sou li. Epi, si w pa gen, si w pa gen YouTube sou telefòn ou konsa, ou senpman w ale sou Google, epi ou tape YouTube, mwen menm kòm mwen deja genyen l sou telefòn mwen, sou panntaj telefòn mwen, m pa bezwen pou di al tape l ankò, m ap nèke pran l. Ebyen, ou pral wè l ap moute sou telefòn ou konsa. Se kòmsi se te yon òdinatè ke ou te gen nan men w. Semèn k ap vini, m ap vin avèk yon lòt nouvo videyo pou nou timoun. Ki pral vrèman enteresan, kote li mèt ou pako gen 1000 abòne wap kapab fè live. Paske lè ke w ale sou paj YouTube la, li pa baw kote ok pou fè live la vrèman vre. Ou te gen dwa gen 6 abòne epi wap kapab fè live jan ke ou vle. Epi m pral fè nou kenbe tou. Moun ki di yo abòne ansanm avèk nou, ke yo pa fèl vrèman vre, ke se fake yo ba nou. San oken aplikasyon timoun. Ok Se ti bout video sa ke m te pote pou nou jodi a. Mwen swete ke nou renmen l. Moun ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, e fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la, e m ap travay pou nou, e m ap pote plis bagay pou nou toujou. Ok.